Lè nèg la di nou rete dèyè barikad nou, epi men yo. Sa n ap wè la, se yon sektè prive k ap devlope l. Pou moun, kote peyi, kote moun ap viv. La nan menm island nan, nan menm ti bout tè a. Yon sektè prive. Men yo. Sa yo pou moun. Ay pa barikad. Konprann? Kanpe dèyè barikad nou, epi se lavni nou ye. Men kote pa avni, pitit pa vwazen nou yo ye. Men, sa se yon zòn ki fèk ap devlope. Poko gen anyen ladan l. Men, moun ka viv ladan l tankou moun. Ou menm kokorat ki ret Bèlvil, ou menm kokorat ki rete Vivi Mitchell, ki konn se yon kote w rete a men. Men kote y ap fè pou malere, malerèz rete. Moun pou gen espwa yon jou. Donk sispann pale tenten. Donk men kote barikad vwazen an ye, nou menm barikad pa nou, avni pa nou an, nou konn kote l ye nan Fò Nasyonal, nan Bèlè, nan geto nou yo, e la nou vle. Men men yo. Men sa yo nou gade la pou nou wè. Sa fèk kòmanse. Li poko menm nan yon ka fini. Sa vle di lè l fini, moun ka rete. Ban m avanse toujou pou nou. Bann salòp. M ap mete sou Facebook, nou sanwont n ap gade. Konprann mwen ni. Nèg k ap envite moun al nan manifeste e 7 jiyè, 7 kòman kòman, 7 fevriye, li pral dechouke yo. Men vrè dechoukaj la, tande. Sa se sektè prive. E pa sektè prive k ap bay kò, e pa leta non k fè l. Sektè prive k fè l pou vann ba moun, pou lwe ba moun, pou moun ka abite. Sa se yon vil k ap konstwi. Men sa k rele konstriksyon yon vil, tande. La ou ka vini, ou achte, ou peye pa moso, ou peye kach. Men yo. Gade pou nou wè. Gade pou nou wè. Epi nou menm nou chita la, ap koute djòl bòkè André Michel, ou konprann, n ap koute Boulos, ou kwè pou wè sa Boulos envesti mwatye kòb ladan l, epi nou menm, n ap boule kawoutchou pou yo, boule peyi n pou yo, e de twa ti bilding ki fèt Channmas yo pa konn si nou gentan boule yo nan wikenn sa a, men men ni. Men yo tande, men sa k rele sektè prive. Donk lè nou gade, sa se pa ni Orlando, ni Brezil, ni Chili. Se an Repiblik Dominikèn la a, yon ti zòn ki fèk ap devlope andeyò Santo Domingo. Konprann? Donk lè n ap pale, nou rete ap fè tenten, epi kounye a la, tout Ayisyen vin. Ayisyen ki vin bò isi yo miyò pase nou. Ti grenn nwè y ap voye tounen yo pa anyen pa rapò a sa k gen la. E yo trè kontan yo la men. Konprann? Men lise yo Las Palmas. Men sa k rele lise. Ok? Men yon lise. Men sa se yon lise. Nou menm nou pa menm gen yon inivèsite. Nou pa menm gen sa kòm inivèsite. Sa se yon lise ki fèk konstwi pou yon zòn ki fèk ap konstwi. Donk, n ap pale tenten, dyòl bòkyè, men men yo tande. Men yo. Donk, lè nou vini, nou vin kache. M konnen gen anpil nan nou ki gen apatman la pou pitit nou. M konnen sa. M konnen men, e lòt egare k ap koute nou, ki pral boule pou nou yo, ki pa konnen yo. M lage videyo sa, m konnen yo toujou gon bann megabay y ap gaspiye, omwen ya gade l, ya wè, ya sispann al pèdi tan pou al boule kawoutchou pou nou. M pa byen konn konnen André Michel gen ladan l ni Nenel Cassy ni Beauplan. Kòm pa Beauplan yo se Orlando yo ye. Men men yo. M ap montre nou, se tou m ap fè la pou nou. E pa de ti malerèz ayisyen ki vin la. Anpil nèg nan dyaspora, e la yo vin met fanmi yo. Sa se twokèt la m ap montre nou la. Chay la dèyè. Konprann? Sa son lopital. Sa son lopital men. Ann avanse pou nou. Ann avanse pou nou. Sa son lopital. Bann djòl bòkyè. Men. Sa son lopital. Ret ap radote an Ayiti. Ret ap radote fè moun al boule kawoutchou. Bloke prezidan ou pa reyisi. An tout prezidan. Sot mande yon moun la ki dènye prezidan sonje ki te Ayiti li di m Estime. Tout lòt sa k pase yo se tout vòlè yo te ye. Men, sa fèk ap devlope, men ni. Nan mitan l m ye la, yon vil. Yon vil ki fèk ap fèt. Men sa k rele vil. Poukisa Tomazo se 400 mawozo k ladan l? Poukisa yo pa ka fè l konsa tou? Fè wout. Sèlman Leta gen pou fè wout. Men n ap boule kawotchou nou menm, nou pa vle fè anyen men. M ap avanse toujou. Bon, m te di m ap tounen, bon, m oblije avanse pou m montre nou. Donk, lè n ap pale tenten. Nou jwenn epav k ap koute nou. Epav k ap koute nou, men yo tande men. Ok, men bon zenzeng. Men bon zenzeng nan wèl ou piti. Donk la, y ap fè plas pou nou. Yè swa, yo di y ap fè yon ayewopò Bani. Yo di y ap fè sa pou ka desèvi Ayiti. Kounye a, men y ap fè ayewopò pou nou. Yo pa t janm fè ayewopò nan zòn sid. Kounye a, y ap fè pou ka desèvi nou. Epi nou menm, n ap koute nèg k ap di nou avni nou, se dèyè barikad yo menm. Men avni pitit dominiken yo, tande. Avni pitit ayisyen yo ki vin kache kò yo bò isi a. Moun nou panse n ap rele yo brase wòs yo. Yo tout ap viv byen pase m. Sekirite, machin yo pa janm fèmen lèswa. E mwen ap byen mennen nan zòn nan la. Konprann? Bann makakri. Men yo tande? Men yo bann vòlè. Men, kounye a, se yon inivèsite k pral konstwi la anfas la la. Pou moun. Donk moun pa menm bezwen al pi lwen pou al nan inivèsite. Men yo. Men yo gen kòmanse abite, gen poko fin abite. Donk tout se avanse m ap avanse la, e kote k abite deja yo m poko pran yo. Chak gon koulè diferan. Pou ka diferansye nan ki tip de building ou ye. E pa menm nan m ap pase, ok. M te adwat kounye a m agoch. M ap pase pou nou. Nou pa ni Orlando, nou pa ni Immokalee, nou pa ni whatever, nou la a nan Repiblik Dominikèn, nan lòt ti bò kote pil vòlè, moun yo di Ayisyen yo, bann malfèktè ki enpoze moun grandi yo, men kote yo ye a, men yo, wè yo. Sa se lopital pou moun ki malad. M pa pran sant anyen la. Sa vle di pa.